Oh! Gad yon zantray mesye! Sa k pase menm? Nou gen la m pa wè w menm. Ebyen w konnen nèg, nou la men nèg ap met fresh atè pase, konnen. De bagay, swa m panse w mouri oubyen w pati menm. Non monchè, mouri, si mouri, mouri poko nan bagay yo papa. Ok. Sa w gen la menn? A misye gen la fè je l fè tè pwa tè mayi a. E gason ye menn, rele Scott si w gon pwoblèm menn, di sa w genyen an menn cheri. Ankouraje an ka. Ah monchè, ou pa ka ap kriye monchè, e gason ye monchè, di sa w genyen an frè. M pa t pare ni pou lanmò, ni pou antèman, ni pou vèy menn, non. Ou gen moun ki mouri? M pèdi papa m, m pèdi papa m. E ankò? Ankò, papa m mouri e kounya l mouri. Woy, Bondye, li reponn mwen anba kè. Bon sa pran fè avè nou nan peyi sa menm? Bon, sèl sa pou ta fè avè m, prete m yon ti kòb, e kote m prale la pou ta prete m yon 2000 dola pou m ka al regle bagay antèman frè m, sèl ou menm m genyen fanmi. Yo, yo, non, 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 fon de piga, fon de piga, oh. Yo, depi wè m gen kòb sou mwen, nèg pa touche avè m, oh. Oh, zanmi w lanmò, m gen lanmò, ou pa gen kè sansib pou mwen ankò. Lanmò sa w re genyen l ankò, menm lanmò w gen ankò wi. Ki lanmò? Ah monchè. Shit mesye, misye raz wi men. Kòman? Ou raz papa. M konn papa w te mouri deja. Ah, ah, oh, vrèman. Ah monchè. Ah, non, sa w konnen k pase, te gon motherfucker ki te adopte m. Papa adoptif mwen m ap pale w, li mouri. Ah. Mwen se lòt papa, nou te jis pa t antere l epi l remouri ankò. Non, premye papa a te mouri, m bliye si m te di w sa. E papa adoptif mwen, li mouri. Ah, enben. Kòman sa pou ye medan franchman, pa kite kòb mwen e pa kòb, kòb mwen pa kòb adoptif, tande? Kòb mwen pa kòb adoptif. E si w gon, ou pa t gen sè adoptif tou? Non, sèl papa, sèl papa, sèl papa. Si te gon sè adoptif, omwen kòm kè men, sa pa, y ap pale a misye men, sa misye gen la? Baz, ou kite m radote twòp, ban m kòb la pou m ale. Ou te vin la, w t ap griyen dan yenyen, yenyen, kounya la w gentan ap kriye. A depi nou tande moun touche nan sòl, e sa k fè m rayi nan sòl avèk moun bò isi yo wi. Depi ou touche, yo lage, yo lage l sou rezo sosyo. Twòp pale anpil, ou pa prete m kòb la. Yo, si w gon sè adoptif, kòm e papa ak mouri, ou mèt vin avè l, m ap ba w, m ap bay lajan. Sa vle di kòb ou e pou fanmi li, ou li pa pou patnè w. Demaske w devan m nan papa. Oh oh. Pa gen pwoblèm. Se tout tan gon papa k mouri, yon papa k mouri. Pa gen pwoblèm. Rele sou kò tande jenn gason. Moun w ap travèse la, m pa fout mande mal pou ou. Rele sou kò tande. Gad yon kaka an pasan, kote m jwenn tout dlo sa, m pa t panse a sa. Kèt! Kou a pa pase non men. Kèt, kote m pral jwenn kòb sa la menn? Fò m ta, ok, m gon plan B. M gon plan B, m pral bon sou malandren an. E fanm, kòb li e pou fanm, m pral degize m an fanm, m pral rive sou li. Pa okipe w. Pa okipe w. Kèt mesye. Fò m ta byen rive sou misye la wi menn. E fò l pa ta wè se mwen menn. Ban m ranje cheve a menn. Ban m ranje cheve a. Fò m ta bon. Ban m met ti stil, ti bagay fanm menn. Kèt. Men m te dwe fè zong mwen menn. M te dwe fè zong mwen. Kèt. Sa, m pa swete l dekouvri mwen. Ban m rive sou li. Ya. Sa misye ap fè konsa menn? Yo! Ah monchè menn. Ah, ou raz menn. Kon bagay, kon kontra, kon kòb avèw menn, wap vin vann moun bagay menn. Yo, kòb pa chita menn. Ah, monchè, ou raz menn. Yo, menm chita nan baz la depi talè a map tann ou menn, chet menn. Sa se. Ah, monchè. Men map tann ou, fè rapid menn. M kite 3000 dola pou ou la menn. Wè. 3000 dola. Enben sa m te di w m ap ba w davans menn, bon m poko eseye bagay la menn, sa w ap fè m la menn. Kiyès misye fè 3000 la? E! Oh, apa yon demwazèl, m ba l cheri. Yo pa trete m de misye, ou pa t byen wè m? Non, ah, cheri, kite sa pase non. Pale vit, m pa gen tan. Apresa, oh, oh. Ou bèl konsa, cheri. Bon, ou konnen, mwen toujou ap pase nan zòn nan, m toujou wè w. Genlè w pa konn wè m. Ah. Premye fwa m wè w wi, ou fenk vin nan zòn nan? Non, mwen nan zòn nan yon bèl moman, men ou gen dwa pa t konn wè m paske mwen menm tou m pa t konn wè w. Ah, bon. Ebyen, cheri, mwen m pa, ou konnen yon blòdè resan m ye, ou konprann? Wi. M jis. Non, m wè sa, m wè sa depi sou kanpe w. Men kijan m fonksyone. Depi m wè fanm nan, m renmen l, bay, m anvi pase yon moman avè l, m annik di l sa epi. Sa w panse? Sa vle di, yon moman kòman? Yon moman m anvi pase avè w, Ayiti la. Ou serye? Mwen menm, si yon nèg ap pase yon moman avè m, fò gen sa, fò gen sa, il faut que tu as ça, hein? Tu as ça. Sa yon jwèt li ye, cheri, ah. Ou gen zo? Wè pou ou, m prè pou m fè tout bagay. Mwen, wè yon moman, sa koute m chè. E l enpòtan pou mwen. E konsa tou si w blo m tou. Non, kòman sa blo? Mwen se fanm ki real, m se fanm Matisan. Di m non. Èske w enterese bagay? Le pli souvan moman m yo, mwen pran randevou. Sa vle di m ap ba w randevou a, w ap ban m kòb la, e m toujou wè l, ou pa bezwen ban m nimewo, sa pa enterese m. Non, ou konnen yon fanm tankou w, m pa mache avèk kòb likid. M pa ka derespekte w. Men sa w ap fè. Men ban m ba w kòb machin. M ap ba w yon 2000 dola pou peye machin, ou konprann? Ban m men w, ban m men w. Non, non. Ou son nèg. Ou sanble twò enterese. Non, se pa twò enterese. Apre sa, w pa pral blo m. Kòman blo w pou kisa? Gade pa ki fanm ki devan la. Gade m byen, gade m byen de la tête aux pieds, gade m. M gen gang mwen, m gen gang mwen nan tout lari a. Ki sa pa gade m, je du gang aussi, hein, je du gang. Si ou sou sa, si ou sou sa, ale, ale, ale. M ap ba w 2000 dola sa, w ap peye. 2000 sèlman w ap ban mwen, ou pa gen plis? W ap peye, non, sa e pou peye machin, paske m poko wè ki sèvis ou bay, se vre ou anfòm, bagay, ban m wè. Ou son bon, wè ou menm m ap tou plase avè w. On sèl moman ou bezwen? Bon, sa pral depan de jan w jere m, ou konprann? Non, m ap byen jere w, m ap ba w tout afè w, m ap ba w tout afè w. Ey, m ap pase la, ou mèt fin ban m, ban mwen, ou pale twòp, ey, ey, ey. Konbyen l ye? 2000 dola, 2000 dola. Mwen menm e konsa, e nèg konsa. Ey, pitit, m ap chèche w lontan. Ou wè m al nan Chalòm pou ou, m ale tout kote, m ale nan pye sen pou ou. E Bondye k voye w pou mwen, e Bondye k lage w nan men m wi. Ou wè mwen menm, m pa nan pil pale anpil. Non, mwen menm tou wi. Wè depi w wè m renmen yon fanm, m annik trase randevou avè w, w ap ban m nimewo w la epi n ap jwenn nan djo nou an pita. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ey, Caroline, Caroline, ok? Enben ok Caroline. Caroline. M ap fin anrejistre nimewo a, epi nou gen yon lòt ti pawòl pou nou di ankò. Pawòl? Ki pawòl m gen pou m di avè w ankò? An palan de sa, m ta renmen ou ban m yon prèv ki pwouve m ke w pa Ki prèv ou vle? Ki prèv ou vle? Manje kòb mwen an. Kòman pou m manje kòb ou a? Ey, se yon fanm seryèz m ye, ki prèv ou vle? Mwen m kanpe m pale avè w, yon endividi tankou w, m pa menm konnen w ni an peti ni an peti. Wè m kanpe m pale avè w, w ap vin mande m prèv. What the fuck, de ki lakyèl de prèv? De ki prèv li te ye, hein? Ki prèv ou bezwen? Sou lajan m nan? Ki lajan l te ye? Lajan manzè dwòl. M pa t fòse w ban m lajan, mwen di w m s on limena k ap brase w ban m kòb. M pran kòb, m konn yo konn jwenn kòb, pa gen pyè kòb. Manzè raz oh. Ou pa bay respè menm non. Non. Ou pa konprann yon blòdè menm. M konprann yon blòdè men imajine w, imajine w, èske yon fanm tankou m te ka manje kòb ou? Oh. Ki sa sa fè m la? Sa sa ye la? Yeah. Rebel Nation Music. VIV, baby. Yeah. Old baby. Damn man! Jodi a la m tèlman santi m fò, m tèlman santi m pwisan man. Kèt! M santi m gon sèl foli chimè k monte m la man. E fò m ta fon ti pratik jodi a wi man. Bay, si m fenk chimè, fò m ta jwenn yon moun pou m bat pou m santi si m chimè tout bon vre man. Mè wi. Bagay yo chanje ti bone bagay, ou wè sa m di w lan? So fò m ta jwenn yon nèg pou m fucked up la man. Se lè w bandi a mesye, yon gwo bagay li ye man. Tèt chaje mesye, tèt chaje. Yo, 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 yon badman pa yon jwèt, yon badman pa yon jwèt. Yo, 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 yon badman pa yon jwèt. Hey! Men gen piti k devenn. Misye devenn. Lè m chwazi pou m bandi a e lè sa l chwazi pou l pase la, m pral mache sou li. Mache rapid m pral gaspiye w pou granmoun ou. M pa kwè w gen. Ey! Kanpe la. Epi kòmanse retire tenten sa nan tèt ou. Sa m fè w menm? Ey! Fèmen bouch ou. Ou chimè, ou pa t benyen fè l anyen, sèlman l gade w, li pa renmen fòm tèt ou, li detwi lavi w. Fèmen bouch ou. Kanpe fout ou la, m pral gaspiye w. Ou gen paran? Wi. Ou pa sanble moun ki gen. Ey! Silans! M pa ba w dwa pale. Èske w gen paran? Wi. Silans! M pa ba w dwa pale. Èske w gen paran? Wi. Silans! Fout ou la. Mesye, sa m fè w, mesye? Mesye, sa m fè w, mesye? M di w deja, yon chimè pa bezwen gen okenn rezon pou l touye w. Li gade w, li pa renmen stil ou, li voye w nan peyi tèt san chapo epi fèmen bouch ou. M pa ba w, e mwen ki gen dwa pale la. Gwo nèg se leta. Men mesye, m pa fè w anyen. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. M ap touye w pi rapid wi. M deja sot fimen fèy papye m la. Ok, sa w konnen k genyen? Jodi a m deside m son chimè. Ou konprann? E nan chimè m chimè a, m deside detwi lavi yon moun. E se lavi w, malchans pou ou, ou pase bò kote m. Mesye, m pa fè w anyen, mesye. Ey, fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. M pral gaspiye w. Fèmen bouch ou. Rip. Depi kounye a m kòmanse di w rip. Ou konn sa k rip la? Rest in peace. Ey! E, orevwa tande. Orevwa salye tout lòt mò yo lè w rive nan simetyè a mwen tande. Men poukisa mesye? Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. M pa fè w anyen mesye. Fèmen bouch ou, w ap vin. Mesye mwen m pa fè w anyen mesye. Men mesye m pa fè w anyen. M pral kòmanse, mwen menm m etidye karate an Chin. M pral kòmanse rale tout kou yo, tout mouvman yo. Ou konprann? Ya, m ap kòmanse konsa pou m desann sou ou, pou m fè tout katalomak m fè se ti jwenn sitwon. Èske w konprann? M fè se ti jwenn sitwon, a vle di m pral kòmanse. Hey! Jou w rive pou w mouri vre. Si mwen menm Carlos, te pran yon bandi depi lè tan, ou kanpe devan m pou fè tout simagri sa yo, m pral gaspiye w. Chia! E sa m renmen avè l la, l aprann rapid. Yon kou de dans m ap fè pou li. Bon menm nan kote w prale, e pa lakay la m te kite w? E sa m ap di l la, li pa sipoze pran lari. Epi ou menm sa w ap fè l la? M ap di misye. E, sa k ap pase misye la, yo? Non mwen menm. Kounya e chinwa w ye? Kounya ou bezwen vin Jet Li sou li? Afriken m ye, m pa chinwa. Sa vle di mwen menm m fè kou de dans riral. Kou de dans riral la, sa vle di m mache fè kou pou tout timoun ki nan lari. Sa vle di misye m renmen stil li, m renmen fòm. A e timoun lari ki te pran l lan la? M pa di sa. Ti fanmi m nan, timoun lari a. Fanmi w li ye. Bon. Kanpe lwen. Piti pa bliye premye chika, non e pa chikata. Tonton ba li tonton. Tonton ba li. An. Apa w ap menase l? Non e pa menase m menase. Ba bay li. Apa w ap menase l? Non. Yo! M ka. Bon sa, fò w gen tanperans wi. M pale avè w, e zanmi m li ye, m pa konnen l ni anpet ni anpet. Ki radòt de zanmi misye ap pale m la menm? Piti. E kou dans li t ap fè avè w? Non, wi, di wi, di wi. Wi, tonton. Non, ou konnen timoun dèfwa yo gen sa k rele Alzheimer. Ebyen bat li non, bat li. Timoun gen sa k rele Alzheimer. E granmoun ki fè maladi sa, ou pa menm ka di l menm. Talè e ou poko pa ka di l. Non, sa vle di mwen menm se frè Michael Jackson. M pral rachte plizyè dan nan bouch ou la, ou pap ka di l menm non. Frè kiyès li ye? Michael Jackson se, sa vle di mwen menm, m se gran frè, ti frè, peti frè Michael Jackson. Yo, epi ou kite m fè tout chèt mesye, m se pa bay respè menm non menn. Se kite m fè tout sakrifis sa pou m leve Michael Jackson menn. Vin la papa. M fè tout sakrifis sa pou m leve Michael Jackson epi w la kòm frè l, ou konn danse epi w pa vin ban m plezi. Chet, m pral wè, m pral verifye la. Wè. Silans. Wè, si w ban m plezi la, w ap rale sen e sof. Men si w pa ban m plezi a la, tout dan w ap rache. Ann ale. Wè ti mouvman sa? Èske w ka fè l mwen? Wè. Ou pa ka fè l, ou pa ka fè l. Wè, m konnen m pa ka fè l, e sa k fè m ta pral leve l. Ann ale non, vire, vire, fon ti vire, fon ti vire. Fon ti vire. Ok, ann ale, ann ale.